sa, cheri? Mwen di w, ou pa fini, ou pa fini, ou pa wè sa? Menm wi m fini, men cheri, w ap tann pou nou fon. Kòman sa? Ou pa fè yon minit la, ou pa fè anyen la, ou pa gen anyen la, ou pa gen anyen menm non. Konsa, men premye a pa janm. Ou pa konprann pa anyen an. Premye a pa janm anyen. Gade de zen. Ou pa gen sòs pwa menm, ou pa gen sòs pwa, ou pa gen? Si m pa konn sa ki rele sòs pwa. Wi, ou pa konn, ou pa gen? A? Mwen m konnen, mwen m konnen lè moun pa gen bann, se achte w achte yon sòs pwa, ou achte yon wòch, ou mete, ou kraze moun, ou fè m pran tout randevou, ou fè m vin la, epi ou pa regle, se pa regle anyen, ou pa regle non. Ale la. Yon sòs pwa menm. A chak kisa? Ou pa regle anyen, a chak kisa? M vin la m fè ou pa m fè, mwen mwen sou, m poko menm fè way menm ou vini wi. Ale la. Oh. Cheri w ale vre bebe? Ou pa wè sa? Ou pa ale pa wè sa? Cheri pa bliye men fon ti pasyans bebe, pasyans bebe. Pasyans kisa? Sa m fè kò w. Yon lòt tès m pase bebe. Non cheri, m pa kapab. Ah cheri. M pa kapab, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab. M fini. Cheri w ale vre? M ale m pa bay. Bebe w ale? M ale, m ale. Kèt. Waw! Kisa yon nèg dwe fè nan lavi sa menm? Tout sa m fè pa bon. Wa imajine w m vin la avèk yon premye fanm pou tèt yon sòs pwa l wè l ale. M soti m pa wè l. Kounya sa menm mande w sòs pwa. Sa rele w. Youn kouri pou sòs pwa. Sa menm mande w sòs pwa. Shit man! Kèt! Lèzòm pa janm satisfè vre mesye. Humm antouka, lavi kontinye. Oh, Mon Dieu. Pa dat m kanpe la lontan, mwen poko janm vini. Ou konnen m pa mache twò vit. Ok, apre sa, kòman ou anfòm? Anfòm. Nou prale nan spò? Oubyen n ale non? Ok. Waw Beto fò repanse bagay yo wi menn paske bagay kòmanse makawon nan m kòmanse paka konprann sak lavi a shit. Oh! Oh frè! Sa k gen la? Sa k gen la? Bèl poze wi. Sa k ap fèt la? Poze. Sa w ba ye? Ah, konnen. Sa k ap fèt menm? M pa tande w menm non. Ah, nèg poze menm. Yo, se kote w m ta pral la wi apa. Sa w di m la menn? Kote w m ta prale menn. Gon bagay ki pase m mwen menm avèk Daniola menn. Sa w di m la menn? Bagay terib menn. Sa k pase w avè l la menn? Monchè, fò m di w byen menn, prèske pa gen bòfrè ankò non apa. Oh! Sa w di m la menn? Kòman pa gen bòfrè ankò a menn? Prèske pa gen bòfrè ankò baz. Sa k pase w bòfrè? Esplike m non menn. Paske lè manman w te met Daniola deyò a baz, m te pran Daniola met lakay mwen, m t ap fè tout sa k posib pou li. M ap fè, m ap travay, fè tout tan m nan travay, pou m okipe Daniola. Monchè, poutèt ti bout tan sa m fè p ap travay la menn, Daniola mete m deyò menn. Sa w di m la bwòdè? Wi, Daniola mete m deyò menn. Bagay serye w ap di m bòfrè? M pa di w prèske pa gen bòfrè a ankò menn. Ah monchè, ou toujou bòfrè m menn. Non monchè. M pa konn sa k ap fèt la mwen. Paske se a fanm nan m te ye men m pa t a fanmi an menn. An, bòfrè sa w di m la menn? Pou valè tan w fè ap okipe Daniola, epi w fè yon ti tan w p ap travay pou manzè mete w deyò lakay la menn. Jan w tande l la frè m. Sa w di m la bwòdè? Gade, bòfrè, tankou nou menm, sa pou nou fè pou fanm? Kounye a, sa pou nou fè pou fanm? Pou jan w t ap byen pase, w ap byen okipe manzè menn, pou manzè fè yon tenten konsa nan boul figi tout fanmi yo menn. Monchè, manzè anraje menn. E zanmi k ap ban m ti kote pou m fè ladesann pou m dòmi baz. Manzè di pou m al ka fanmi m, m pa t konn okipe fanmi m. Lè m t ap travay, m pa t konn fanmi, se manzè m te konnen menn. Monchè, manzè anraje menn. Bòfrè, ou wè sa k pase? Nou p ap kite pale la non paske se yon wout m pral fè la. Apremidi a, m ap gentan rele w pou n pale, pou m di w sa k ap fèt bòfrè. Enben ok bòfrè, m konte sou ou menn. Respè bòfrè. Pa dekouraje bòfrè. Non ok bòfrè. Mesye manzè anraje menn, pou jan misye t ap byen okipe manzè mesye, manzè fè fanmi an yon tan konsa menn. M kwaze a misye m santi m wont lè misye di m pa gen bòfrè ankò menn. Kyèt menn. Franch menn si konnen e konsa menn Brezil te ye menn m pa tap vini menn. Pou 1 an menn fè chita lakay dòmi leve 100 fè anyen menn. Kòm fè mal menn bagay yo rèd menn. 1 an 100 travay baz. Oh sa misye gen apa ou pale pou kò Watson. Oh baz sa w genyen menn? A poze menn pwoblèm menn pwoblèm ki nan kò nou baz pwoblèm baz. Monchè m vin kote w la menn, m vin kote w la moun yo di m ou chita dèyè kay la la menn, sa k genyen menn? Ah m kouche anndan twòp menn, m vin pwopoze m la menn. Ah fè 1 an baz ap pede kouche leve kouche leve baz, pa gen oken aktivite menn, 100 travay menn. Ah monchè bagay yo rèd menn. Ou pa janm ka jwenn travay sa toujou menn? M pa janm ka jwenn anyen non baz. Depi 1 an isi menn ou pa janm travay? Ah monchè, jan w tande a baz, pa janm ka jwenn anyen menn. Pwoblèm sa pral rezoud menn. Se vre baz. Ah monchè, pwoblèm sa pral rezoud monchè. Kouman on nèg fè 1 an isi pou pa janm travay la menn? Ah monchè baz, eben, se kolòn mwen monchè, w ap jere m menn. Ah monchè, m ap jere w monchè, m gon patnè m la menn, misye ka jere sa menn. Konprann? M ap fè misye jere sa avè w menn. Ah monchè, eben kòman w ap fè sa la menn, kòman w ap fè sa? Monchè, m ap mete w an kontak avèk misye menn. Konprann sa m vle di w? Kè m cho baz, kilè w ap fè sa menn? Kilè w ap fè sa baz? Brother, si w vle menn, aprè midi a la nou ka fè sa la oubyen demen maten menn. M ap mete w an kontak avèk misye. Pa gen pwoblèm baz, pa gen pwoblèm baz. Pase ou mèt rilaks ou la, jan m di w la menn, misye se yon nèg ki gen menm pwoblèm ansanm avè w. Misye gen 1 an isi a tou misye p ap travay baz. Ou konprann sa m vle di w? M panse si nou 2 a met tèt nou ansanm, nou ka jwenn travay pi rapid menn. Di m kisa w panse menn. Ah monchè, moun ap pale bagay serye w bay w ap ranse w menm. Kot sa m di misye misye pa ka konprann la? Si m te fout jwenn kèk kout wòch la, m ba w kèk kout wòch m ale menm. Kot sa m di misye misye pa ka konprann la mesye? Woy. M pa konprann sa m di misye a menn. E sa m imajine yon nèg pa ka gen 1 an isi pou pa janm travay. Sa vle di ke misye genlè pa chache travay. Ou konprann m ta oblije mete l an kontak avèk yon lòt nèg ki p ap travay tou. Epi, misye pa ankouraje. Ou konprann sa m vle di w? Men kot sa m di misye, misye pa ka konprann la. M genlè mal pale. Antoulèka, m chen vre mesye. Sa k pase misye la? W ap plede fè m ri la menn. Sa k pase w menm? Monchè, kisa w konnen de pase avan yè menn? Pandan n al nan pak la menn, ou pa t la menn. Se mwen menm ansanm avèk Matcho epi nou kwaze a yon bèl ti fanm nan pak la menn. Ou konnen mwen a Matcho nou twò alèz menn. M pa ka al nan diskisyon avè l. M voye l sou do pye fanm nan. Oh oh, ou wè lè misye vini menn, misye di m li joure fanm nan. Sa w di m la menn? Matcho k fè travay sa menn? Oh oh, ban m di w monchè. Yo, pa fè m kaka sa menn. M pa joure manzè baz. M jis fè moral manzè menn pou manzè konn lè yon moun abòde l, pou l konn kòman pou y ap pale avèk moun an baz. Ou konprann? M jis fè moral li, pa fè m kaka konsa baz. Sa se mwen menm baz. Sa w ap fè la Matcho menm? Konsa nèg a di w pou siktè a pakèt bagay ou a monchè menn. Yo, sa se mwen menm baz. Ah monchè menn, ou pa ka oksite konsa. M jis fè moral manzè menn lè yon moun abòde l pou l konn kòman pou l ap reponn moun an baz. Epi se tou baz, pa gen yon seri ankò non baz, m sa pale kaka menn. Mesye nou pa ka nan diskisyon menn. Nan men ou vin reveye bagay sa la menn. Nou pral nan, nou pral nan, sa n ap fè? Nou pral nan yon lòt baz. Yo, ann kite baz sa menn. Si w pa t joure misye, Konprann, nou pral nan lòt baz la epi. Sa e misye baz, mwen pa t joure baz, m jis pale a manzè jan m di w la menn, lè yon moun abòde l pou l konn kòman pou l pale a moun nan baz, reponn moun nan baz. Se tou baz. Bon baz sa fini menn. Yo, ann kite baz la menn, ann ale. Ann Ann ale frè. Nou pral nan lòt baz la menn. Talè, Matcho. Yo, Matcho! Ou genlè pa wè sa m wè a la. Demwazèl nou te kwaze nan lòt pak la. Sa m di la menm? M pa rete kote a moun sa, konsa menm non menn. Ah, men jan m wè a la. Yo, m pa vle kote a moun konsa menm menm. Moun sa m ap gade a la, se li wi. Bon m kite lòt bò a pou sa menn. Di m la menn. Moun sa m ap gade lòt bò a, e li wi. Voye je w byen pou w wè. Ou wè l? Ey, a pa wè okenn moun nan pak la menm. M jis renmen lòt pak la. Se vre? Ebyen, lòt fwa nou pral nan lòt pak la, si w pi renmen lòt la. Gen bagay la menn, e sa m t ap tann menm. E de mwèt la wi menn. Oh, sa w di sa m pral fè la mesye? Oh, kòman sa m pral fè la? Ou poko jèn jan, ale. E pa jèn jan m ye? Ale non, ou poko jèn jan menn. Ah Mathieu monchè, pa bezwen ap bay tèt ou pwoblèm menn, se de t genyen menn. Konprann sa m di w la, wè mwen menm m still poze. Paske mwen m poko prè pou m pran malonèt sa yo baz. M still poze, ou menm a Willy, degaje nou al jere may nou. E sa m t ap tann menn, sa w di la menn? Wè fistre la menn, fistre m ap fistre brother. Anben, bay kap ou vann non blòdè. Pa gen lechwa non menn. Sa w di la m pa ta prale? Lage w menn, jèn jan w ye. Mwen sa m te pral vann baz, m pa vle pran nan kò nou. Mesye, mwen m still poze la wi mwen. Bonsoir. Salut. Anfòm? M anfòm epi pou parèt konsa nou te kòmanse konsa nou te Di yon siy pou m ka demoute w ke w gon moun. Non, ou pa oblije te kòmanse pa konsa. Ou pa twò renmen moun? M pa twò, men ou te ka just di salut m t ap tande. Ou fache? Wi, paske ou pa gentan teke m. Eskize m, m pa konn si sa t deranje w. Bon, nou soti a yon zòn ki espesyal paske m twouve w bèl anpil. Mèsi. Banm di w bagay, ou ka banm nimewo telefòn ou jis pou m ka plis felisite w pa yon SMS, ou ka voye ti flè pou ou. Ou gentan felisite m deja, sa ou bezwen konn nimewo telefòn mwen? Non, pou plis felisitasyon. Oh, ou gentan di m ase. Se vre? M ka akonpanye w nan mouvman w ap fè yo, m twouve l enteresan anpil. M ka travay mouvman avè w. La e pou tout moun. Ou menm vle travay avè w? Avè m? Ah bon. Pou m kenbe senti w k ap fè mouvman bay sa. M gon lòt moun deja. Non, sa pa posib pou m pa kote w la, pou m chita la cheri. Oh, e spò m ap fè, m ka deplase, m pa anvi fè spò epi m deplase m vin chita la. Non, antoulèka, ann bliye sa. Men w pou kont ou la, m pa wè lòt moun avè w. E vre? Sa k di w sa? M wè. Bon, m di w sa, m gen moun epi w di ou wè m pou kont mwen. Moun ou gen avè w la envizib? Non, li la. M pa wè l. Ou pa wè l? M wè yon moun ki envizib. E vre? Ah bon. Chaje. Tèt ou bèl. Mèsi. Kòm mwen ou pa vle ban m nimewo a, m ap jis kite kontak mwen nan men w bay sa yo. Ok. Si sa enterese w, m panse w ap rele m. M pa konnen. Mèsi. M ale. Dakò. M ap tann apèl ou wi. Ya. Konnen pa cheri, ou vrèman enterese m wi. Ah bon? Wi. E ou panse m ka ede w cheri? Kòman w ap ede m la? Non, kote w chita, m ka ede w fè ti espò, m fè ti espò. M ta renmen konprann sa w ap fè a. Antouka mesye, m pa bezwen moun ede m fè spò dakò? Eskize m. Mesye, bon kot sa soti mesye, kot sa soti? Epi w ap ede moun an, pakèt tenten. A m pa wè nèg yo mesye. Gadon tenten. Woy! Kot nèg sa ale la menm? Mesye. Ale kite m. Yow frèm, gade jan nou alèz. Yeah man. Ou wè sa m di w man. M pa ta swete jodi an se dènye jou nou pale, ou konprann sa m di w la. Men m ta swete jodi an se dènye jou nou pale sou sa n pral pale, sou pwen n pral pale. M pa konn sa w panse. Men m swete se pa menm bagay yo. Ou konprann sa m vle di w? Ou konprann sa m vle di w man? Ki si se menm bagay yo, ki pwoblèm? Ok. Pale. Frè m, ou konnen m renmen w anpil, e ti frè m ou ye, e m pa ka pa renmen w, li se yon obligasyon pou m renmen w, pa vre? Men lè w ap imajine w patnè m, akoz de sitiyasyon frè pa m, manman nou leve l pati, li gen 12 an depi l pati kite nou. Nou te ann Ayiti, bagay yo t ap mache pou nou, se vre. Men, lè m vin remake mòd de vi w ap mennen ann Ayiti an, m wè m pa t janm di w sa, jodi an m pran reskonsablite pou m di w. Mòd de vi w ap mennen Ayiti an, m santi si tout fwa w te toujou kontinye nan mòd de vi w t ap mennen Ayiti an, e swa manman m ta antre nan peyi Dayiti, li pa t ap gen opòtinite pou l ta wè w ankò. Ase, se yon sèl bagay ou mennen. Se al dèyè fanm maten, al dèyè fanm a midi, al dèyè fanm solèy kouche. Lè w ap imajine w, jan de vi sa yo, ki kote sa ka mennen w? Ou pa konn si se pa madanm moun w ap mache pran nan peyi a, e w konnen kòman peyi Dayiti fonksyone. Pran madanm nèg, nèg la ka veye w, li lage w atè. Si l pa ka lage w atè yon fason, li pa ka tire w, nèg la ka menm ba w kout poud, li ka menm ranje madanm ni pou ou. Lè w ap imajine w bwòdè. M pale a manman m, manman m voye n isi. E malgre sa patnè m panse w te ka chanje, ou pa chanje. An Ayiti, lavi w pa t alabri. Kounye a w kite peyi w, ou vin isit, lavi w pa alabri pi rèd. Kilè w ap chanje bwòdè? Yo zanmi, ou rete la w ap blablabla blablabla fè yon pakèt makak menn. Ou konprann sa m vle di w? Tout sa w ap di yo la e bobin menn. Ou konprann sa m vle di w? Paske mwen menm, m pa santi m ap mennen oken vi k dwòl menn. Aprè sa w ap di m vi m pa alabri, vi m sesi, vi m sela. Brother, m panse gen 2 bagay m panse ki te ka fè vi m pa alabri. Ou konn sa m vle di w? Premye bagay la se kisa l ye? Se si m t ap vòlè. M p ap vòlè menn. M vin isi m chache travay m fè menm jan ak tout moun. Pou m fè kòb met nan pòch mwen. Ou konn sa m vle di w? E m ede ti frè m, ti sè m ki Ayiti tou menn. Ou konn sa m vle di w? Epi m pa nan madanm nèg. Ou konn sa m vle di w? Se vòlè avèk madanm nèg m pa nan bagay sa yo. Sa pwouve w ke w pa nan madanm nèg. Ou konn sa m vle di w? Se 2 bagay sa yo te ka fè vi m pa alabri a. Sa pwouve w ke w pa nan madanm nèg. Ki sa m bezwen m poze w kòm kesyon? Bon m di w yon bagay ki senp. Si m te nan madanm nèg, keswa nèg ki gen yon fanm nan men l, ki depi fanm nan gon lòt nèg w ap konnen rezon an. Paske yon fanm ki gen mari, paske mwen lè m ap koze ak yon fanm, premyèman lè m fin rele w, m salye w, m tou antre nan pale avè w, m koze avè w nòmal. Si m koze avè w, ou ban m nimewo telefòn ou, w ap dakò avè m ke fanm sa pa ka gen mari. Paske yon fanm ki gen mari, m pa ka koze avè w, epi m mande w nimewo telefòn ou, malgre w gentan wè se koze m ap koze avè w e renmen m renmen w, ou asepte ban m nimewo telefòn ou, kijan ou pral konprann ke fanm sa gen mari? Sa vle di ke ou fè m konprann yon fanm ki ba yon nèg nimewo telefòn li se paske li pa gen mari, se sa? Egzakteman, li pa evidan ditou menn. Ou konprann sa m vle di w pou yon fanm gen mari pou w ap bay nèg nimewo telefòn ou. Sa vle di, lè fanm nan ka asepte ban m nimewo telefòn li, fanm sa pa ka gen mari zanmi. Frè m, tout sa m di w, ou poko janm ka tande m toujou antanke gran frè w, pa vre? Men, zanmi, mwen m mete w alèz menn, m mete w alèz, m toujou esplike w e ou pa janm ka konprann wi baz. M ap poze w yon kesyon, ou pa ta renmen, aprè 12 an, kòman w ap santi w pou w pa ta wè manman m ankò? Paske, yo, sa, si sa te siyen pou l te fèt, menn, sa just rive, menn. Men mwen, m fè tout sa k depann de mwen pou m toujou reviv, pou m viv vi m epi pou m ta rewè manman m ankò a lavni. Paske, si m vin isi, se pou m travay. Èske m pa travay? Men pandan m vin isi pou m travay, m pa ka rete m ap fè menm jan avè w, baz. M ap rete ap fè tankou ti pè, fè makak, bagay, fè rans, menn. Frè m, e pa di m di w fè kankou ti pè non, patnè. Ou pa, e pa di m di w fè kankou ti pè. Yo, ou ka jis pran fanm, menn. Si w pran fanm, ki pwoblèm ou, patnè, w ap genyen? Eksplike m, menn. Zanmi m. M panse si w pran yon fanm l ap plis lojik ou pran yon fanm, ou fè vi w ak yon fanm patnè. Èske w panse vi, mòd de vi sa w ap mennen an, ki kote w panse sa pral mennen w demen si Dye ve men? M pa santi m nan oken vye vi m ap mennen. M santi m ap mennen yon vi, yon vi de bòn, m ap mennen yon bòn vi brother. Zanmi, m mete w alèz deja sou pwen sa deja. Pa bliye, otrefwa, m te fè chwa gen yon sèl fanm. Ou konn sa m vle di w? Men manzè, se pa t sa l te wè. But si fanm, si mwen menm ki gason m fè chwa gen yon sèl fanm, epi fanm nan pa wè w lè m pou l gen plizyè nèg. Mwen menm tou m ka gen plizyè fanm tou men. Sa k gen nan sa? Bon m eksplike w yon bagay brother. Si tout fwa ou ansanm avèk yon fanm, ou wè l chwazi gen yon nèg pandan l ansanm avè w, sa poko fanm pa w la. Jis kite l, chèche yon lòt moun met nan vi w men. Mennen bak ou pi byen men. Yo freo, ok pa gen pwoblèm. De tout fason men, m ap eseye jere bagay yo men. Èske w pa panse dèfwa men se satisfè w pa satisfè fanm ki nan vi w lan ki rann li twonpe w patnè? Ok m ka konprann brother, bon. Imajine w, ou gen yon fanm ou pa janm gen tan pou li. Ou pa janm mennen l sòti yon jou. Yon sèl bagay ou fè, se sòti a sa jodi, demen si Dye ve sòti avèk yon lòt. Egzakteman, sa vle di kounya jan de vi sa w ap pale yo la m pa t ko prè pou yo. Kounya vi m ap mennen m pi alèz paske m pa gon moun fiks. Se jodi a m a sa, demen se m a yon lòt. So sa w wè, m pi alèz, m pa gen afè responsablite fè makak ankò men. Men ou pa met nan tèt ou ke yon jou ou sipoze gon moun nan lavi w. Yon jou m ap gen. Yon jou w ap gen. Lè sa kiyès l ap ye? Kiyès l ap ye lè sa? Moun Bondye men zokòt pa m nan men. Zokòt pa w la? Zokòt pa m nan e paske m poko jwenn li. Enben frè m, kòm se konsa w ye, kòm se konsa w ye antanke gran frè, tout sa m di w, ou toujou envèse ou fè afè pa w, pa vre? Ok men rilaks ou men, m ap eseye aranje bagay yo pou m wè kisa m ka fè. Men yon sèl bagay, jan m wè w ap fè a, w ap met dlo nan je manman m wi. Non. W ap met dlo nan je manman m wi. M santi sa wi. E ou menm ki ou menm ka met dlo nan zye m paske si w wete w pa janm fè anyen si bagay sa yo bloke nan senti w baz e ou menm bagay sa yo ka bay pwoblèm pito. Mwen menm fè afè m baz. Enben ok mon frè paske tout fason m pale ansanm avè w se yon sèl bagay. Monchè an nou ale ande papa. An nou ale? An nou ale ande frè m. An ale menn. An ale papa! Ou mèt ale wi. Ou mèt ale. Ou mèt ale. E m ap imajine mesye, pou nèg gon ti frè, pou se nan eta sa l ye, tout sa w di l li pa janm aksepte tande w. Oh! M panse yon jou m ap kriye kanmenm nan sitiyasyon sa, m ap kriye kanmenm. Se lavi. Ou mèt kite l ale. Kite l fè wout li. Sa ki la freo? Oh oh. Pa m di w sa w reponn mwen an genyen. Bon. Sa k ap pase w konsa w menm? Non kòman? Non, fò w ta di m sa k ap pase w. A mwen m ap aprann gon van k ap soufle m ou met Mak deyò lakay la. Ah! Se kwa sa de la genyen? M pa ka mete l deyò?